Alors, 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 bonsoir, bonsoir à tous mes amis, bonsoir à tous mes abonnés, bonsoir à tous ceux qui vont s'abonner. Merci beaucoup, merci pour les encouragements, merci. Je suis Louis Ophan. Ok, mwen vini fè yon ti pale ansanm avèk nou, ok? E nan moman sa la, mwen pa ka fè silans, ok, pou tout travay mwen wè doktè ap fè, doktè, enfimyè, tout staff la nèt, fanm de menaj yo, moun laboratwa yo, ok? Moun sa yo, onè, respè pou tout doktè, tout enfimyè, tout fanm de menaj nan moman sa k ap fè yon travay, gade ki ekstraòdinè, ok? E nan moman sa la, nou tout konnen ke yo mande pou nou kapab rete lakay nou. Tout magazen sanse fèmen, ok? Tout moun se rete lakay yo. Si yon magazen fè yon ti ouvè la, sa vle se pou yon ti moman, touswit aprè, li oblije fèmen. Bagay la tèlman grav, li tèlman grav, ke yo te mande pou nou te kapab rete lakay nou apati de 8 è, te gen kouvrefe an Repiblik Dominikèn. Wi, apati de 8 è, bagay lan vin tèlman grav, tèlman moun yo ap vini gade se pa pakèt. Wè? Bagay yo tèlman vin di avèk bagay, avèk maladi an, ok, yo vin mande kòmsi moun yo kontajye, kòmsi yon moman, twòp moun nan lari, yo mande, kounye a apati de 5 è tout moun rete lakay yo. E m tande gon lòt bagay ankò la, m tande pòtpawòl la pral pran lapawòl jodi an la pou fè konnen ke gen lè, e pa gen lè non, lopital yo satire, lopital yo satire, doktè yo ensifizan, ok, pou kapab fè travay lan. Sa vle di, mwen pa ka rete kòmsi, m santi m pa ka rete kòmsi pou m pa di anyen sou pwen sa. Ok, doktè yo gen fanmi, enfimyè yo gen fanmi, yo gen mari, yo gen madanm, ok, yo gen pitit, y ap mete vi yo an danje, ok, pou yo kapab ban nou sèvis. Yo kapab ban nou sèvis. Gen anpil doktè nan moman sa la, nou pa konnen nan ki konfli yo ye avèk madanm yo, avèk pitit yo, mari yo k ap di yo pa deplase, pa sòti, paske nou tout okouran gen anpil doktè ki mouri, gen anpil enfimyè ki mouri, ke se nan bay sèvis yo enfekte epi yo mouri. Men, kisa yo fè? Èske yo rete lakay yo pa al bay sèvis malgre yo konnen ke danje ki genyen? Non! Y ale, y al bay sèvis. Ebyen, kisa nou menm nou sipoze fè? Fè yo konnen ke yo enpòtan nan sosyete a. Fè yo konnen ke san ke yo menm, ok, san ke yo menm, nou p ap kapab, kòmsi m ta kab di w, kòmsi viv an pè nan moman sa a. Ok, nou konnen ke, lè m di w san yo, nou p ap ka viv an pè nan moman sa a, m konnen Bondye toupwisan. M konnen Bondye se doktè dè doktè. M konnen Bondye se doktè pa ekselans. Men se Bondye ki ba yo konesans, ki bay doktè an, enfimyè lan, konesans pou l fè sa ke l ap fè a. Ou konprann sa m vle di w lan? Se li menm ki ba yo pasyans, ki ba yo anpil lanmou, ki ba yo anpil tolerans. Ok, pou yo ka fè travay ke y ap fè an. Mezanmi, moun yo fè anpil tan ap etidye. Anpil tan ap etidye, ap bat bèt. Kounye a, jounen jodi an la, pou y ap mete vi yo an danje pou nou, nou sipoze fè yo rekonèt ke se ewo yo ye nan moman sa a. Nou sipoze fè yo rekonèt ke nan moman sa a, ke yo enpòtan nan sosyete a. Si yon moun pa t rekonèt valè yon doktè, jodi an li sipoze rekonèt li. Ok, genyen doktè ki pa ka rantre lakay yo, 24 sou 24 yo lopital lan, gen nan yo gade k ap kagou sou chèz, gen nan yo k ap dòmi sou biwo, gen nan yo ki ap dòmi atè, k ap dòmi atè pou ban nou sèvis, pou ban mwen sèvis, pou bay sosyete nou an sèvis. Se patou, partout dans le monde. Partout dans le monde, y ap bay sèvis. Pa bò isit, lopital yo satire, doktè yo ensifizan. Ok, l ensifizan. Alò, si n pa t konn valorize travay yon doktè, travay yon enfimyè, travay yon moun ki travay nan laboratwa, nou pa t konn enpòtans yon fanm de menaj. Aprann sa jounen jodi a, enpòtans ke yo genyen. Ok? Aprann sa. Paske pandan ke y ap mande tout moun rete lakay, yo menm yo oblije. lopital lan. Yo oblije ap bay sèvis, mete vi yo an danje, mete vi fanmi pa yo an danje. Paske si yo enfekte avèk yon malad lopital lan, yo pral enfekte moun lakay yo. Ou konprann sa m vle di w lan, yo pral enfekte moun lakay yo. Ebyen se poutèt sa jounen jodi a fè yo konnen enpòtans ke yo genyen, fè yo konnen ke valè ke yo genyen. An nou pa gade sou asirans ke nou genyen, an nou pa gade sou kòb ke n ap peye. Ou konprann sa m vle di w lan? Men de jour le jour, pa sèlman pandan kowonaviris lan, on moun ki pa t konn enpòtans li, m fè m di l, m ap pale avè n pou k ap refleksyone enpòtans ke yo genyen nan moman sa la. Men se pa sèlman nan moman sa la yo te enpòtan, yo te toujou enpòtan. Men si n pa t konn enpòtans yo, jounen jodi a, n ap konn enpòtans yo. Paske se partout dans le monde, y ap mande konkou, konkou doktè. Ok? Konkou doktè paske lopital yo satire. Manke doktè. Ok? Alò, se nan sans sa, chak moun ki konnen yon doktè, chak moun ki konnen yon enfimyè, chak moun ki konnen yon moun ki fè pati staff sa, kit li te fanm de menaj, ankouraje l, ba l yon ti pawòl, ba l yon ti ankourajman. Ou konprann sa m vle di w la, ba l yon ti ankourajman. E pa lajan, ou pa bezwen bay moun nan lajan. Gen de yon pawòl ou bay yon moun, gen yon soutyen ke w bay yon moun. Ou konprann sa m vle di w lan? Li plis ke lajan. Ou konprann? Sa pral vin fè lè l rankontre yon moun ki malad, l ap di konsa, a gade kijan entèl te ban m, te felisite m, paske m te etidye, paske m ap bay sèvis nan lopital la, ban m fè travay la mye, m ap fè travay la mye le jour le jour. Ok? Ok guys, se sa m te vini ansanm avèk li pou nou, ok? Mis amigos, les doy las gracias a todos, ¿ok? Lo que yo estaba diciendo es que estaba hablando de los médicos. Los médicos, las enfermeras, la gente que trabaja en el laboratorio, la gente que trabaja en la limpieza. Estaba diciendo que esas personas son, en este momento, son héroes. Son héroes, porque ellos ponen su vida en peligro, la vida de sus hijos, de su familia, entonces para darnos nosotros servicio. ¿Usted me entiende? Cuando el gobierno pide, en todos los países casi, piden que todo el mundo se quede en su casa. Entonces ellos obligatoriamente tienen que salir a trabajar para dar el servicio a los enfermos. ¿Usted me entiende? Entonces, nosotros qué tenemos que hacer es valorar su trabajo. ¿Me entiende? Cada uno que conoce un doctor, una enfermera, una gente que trabaja en la limpieza en el hospital, darle su apoyo, darle mucho cariño, darle, mira, hazle sentir que esa persona es importante en nuestra sociedad, ¿ok? Para que esa persona pueda tener el ánimo, ¿me entiende? Para que pueda hacer su trabajo mejor de día en día. Porque en este momento, una gente que no valoraba un doctor, una enfermera, una gente de limpieza, una gente que trabaja en la limpieza, ¿usted me entiende? Hoy conoce su valor. Hoy reconoce que esa persona es un héroe. Es un héroe porque no es cualquiera en el día de hoy que le dice vaya en un hospital, aunque está enfermo, quiere ir porque sabe en el hospital ahí vienen los infectados, se pueden infectar, pero ellos tienen el valor para ir al hospital y trabajar. ¿Me entiende? Eso es lo que yo vine a hablar con usted. Yo dije que yo no podía quedarme callada. Porque yo he visto en la noticia, entonces, médicos corriendo para arriba y para abajo, durmiendo en el escritorio, durmiendo en el piso. ¿Usted me entiende? Durmiendo en silla. Eso hay que valorarlo. ¿Me entiende? Entonces, eso es lo que yo traje hoy. Que Dios le bendiga. Ke Bondye beni nou chak ki la. Ok? Chak moun ki konnen yon doktè, chak moun ki konnen yon enfimyè, chak moun ki konnen yon fanm de menaj, ankouraje l. Fè l konnen ke li enpòtan. Fè valorize travay li an pou li ka li menm kapab genyen plis ankourajman pou l kapab fè travay la. Ok? Chak moun ki jwenn videyo sa, pataje l. Pataje l pou mesaj la rive pi lwen. Ke Bondye beni nou.